Cheese! Ok, man. Ou poze la pou kont ou, man. On dwòg k ap kraze m konsa la. Fò m pa fimen kaka w menm. Kaka, ou rele a fimen kaka. Kot lòt nèg yo, bay nèg yo? Se depi lè m vin la m pa wè yo. Kòman w fè konnen? Yo, paske men m ap rele nèg yo, m pa jwenn nèg yo, men m pa jwenn Niko, m pa jwenn Jeshi, men. Madanm mwen la menm depi avan yè m wè l, men m pa konnen. Ala kite pase a tou, papa. Hein? Sa kite pase a. Oh, e ou lwen, men. M ap pale avè w, m ap pale de kisa, se sa ki te pase avan yè a, men bagay m al pale avèk ti dam nan, m pa konn kiyès ki rele m, ki gate tout plan m yo, tout bèl pawòl mwen yo. Ah, monchè. Mwen wè sa, youn nan kliyan tou yo, youn nan. Monchè, m pa konn kiyès menm, men m doute menm. Vwa sa pa ka vwa madanm mwen menm. M pa konn se li menm tou paske. Ou tèlman gen konn ou pa menm konn ki vwa. E pa kesyon de gen monchè men. Ok, la voix de Dieu. Ah, w ap ranse wè dwòg la fò nan tèt ou vre. Paske imajine w gentan fin di ti fi sa menm selibatè, li di m se yon moun selibatè l ap chèche, epi menm kaka voye sou mwen menm. Ah. Pèdi fanm sa menm. Kaka voye sou kote, m pa wè kaka voye sou. Rad jon, rad jon blan. Blan e jon, oh, jon. Ki bon men n ap fè efò. Fè blan pa bay, pou jan nou di sa, e dwòg la. Kisa bòs pa fè? Talè, ki koulè ki sou w la? Blan, koulè nwa. Ah, krèm mwen, krèm e nwa. Ok, e pou di men. Antouka, ann veye nèg yo menm. Wi, aksyon. Oh! Gade sa, depi w wè l lezi konsa, li sot fimen zagwann nan. Jesi! Sa gen menm, mesye? Yo, avan yè sa w fè la menm? Oh, pa mwen non, papa. Ou pa ka di fanm nan ou selibatè, ou gen lòt fanm menn bay, epi li gentan rele w bay pou fè moun pèdi vyann nan. E pa sa, monchè, e pa sa. Ah, monchè, men. M pa konn kiyès menn. Bon, e sa m di misye la menn. M pa konn si sa pa ka vwa madanm mwen, men m pa doute tou. Wè m di w la menn. E tèlman w gen fanm, ou gen twòp fanm menn, twòp bay menn. Ou raz. Mwen sa fin di konsa men, on nèg selibatè li bezwen ankò. E ou selibatè ou menm? Ou selibatè? E m ka pa selibatè, m selibasyèl. Lòdè kanal, menm bouki fè filo. Alè, non voye flè, m fè bèl ti vyann nan men. Ay, kounya la menm, ou rayi m la, ke m sou kè. Oh, mwen sou kè sèlman. Ou fè ti bòbòt. Non, fè kaka, non, fè kaka. Yo pa wè iko mwen menm. Non, monchè, misye ta avè m anba la menn. Li travay, misye yon ti fanm menn, li toujou la menn. Gade yon bò. Dwòg la pran sèlman. Non, pa l fini. Fimen, fimen bagay. Men la, men la w ap fimen tenten. Wè de jou la w pral fou. E san pantalon w pral mache nan figi moun la. E bagay, san pantalon. Bagay tout bon. Ah, makak. Mwen m pa konn pou ou, ti dam nan mwen menm. Fò m al jere sa. Ok, pandan n ap zòzò a, kot ti fanm do avan an, anlè a? Madanm mwen? Ey, sa se. E foto. A vle di, a vle di chak fanm ou mande l kote l madanm ni. A vle di konbyen madanm? Konbyen madanm ou gen? Wa Salomon. Non, m gen kesyon sa m poze. Konbyen madanm ou gen? Non, non, sa pa dosye w. Depi lè misye wè m avèk ti dam nan men, misye toujou yon sèl bagay menn o kot manz. Depi lè misye wè m avè l la menn, l ap di, oh, bon madanm ou, bon madanm ou, ou si. M di w fin fè sa w ap fè a pou ban m fè sa m ap fè a. Non, bagay la e konsa fè pa w la pou m ka fè pa m la pou m pa ba l fè pa l la. Bon madanm mwen zanmi. Bon madanm mwen m pa gen zanmi. Non. Pa panse Non, misye pa fè. Pa panse pandan w fin fimen bagay w menm pa ka fimen ankò. Bon madanm mwen pa gen zanmi. Oh, a monchè, gade. Antouka, baba, antouka, baba, madanm mwen. Hein? Antouka men, antouka men, fò w fokalize sou yon fanm men. Donk, si w renmen, si w renmen madanm ou, rete avè l men, ou pa bezwen ap bay men. Bonswa. Bonswa. Kouman w ye a? M pa wè w. Ah, m anfòm wi, m la e ou menm? M la poze. Ou pa te ka pa poze non, dat ou fè m kanpe la ap tann ou. On bagay m t ap fè piti, gade lè sa m pa t ko rive sou ou toujou. Sa w t ap regle la? Se t on ti bagay petèt m wè depi w wè m nan kanpe sou wout la la, tou ap emède sante m tout jounen ap radote nan zòrèy mwen, men m pa renmen l. Enben talè w ap damou wi. Damou kiyès? Oh, ou ka damou. Hey hey! M konn damou moun? Hey! Ban m di w, pa m te ret di m avè. Wi m te wè sa, men m pa konn poukisa. M tèlman sezi. Sa k pase? Jenòm an ki te rele m nan, tan m ap pale avè l, ou konnen m t ap di w, on nèg selibatè mwen bezwen. Wi. Tan m ap pale avè l, li di m li selibatè kareman, telefòn li sone. Tande on fanm di alo papi, kote w ye la? oh, ou manke m, sesi, sela. M tèlman sezi, m oblije vin redi moun. Paske tout nèg sa yo, tout pawòl moun lari ak pawòl moun de byen, tout sanble. Hehe! Ou pa t ka di l ap pale a manmi, lè l te di papi a? Ah, m pa t gentan atann pou m te di l sa tou. Se a manmi pou te di l ap pale. Ah, m pa okipe. Yo toujou selibatè. W ap gade yo la. W ap swiv. Toujou selibatè, epi tou yo gen fanm yo. Li te di l ap pale a manmi, e sa pou te di. Non, m pa okipe l. Li byen sanble a yon ti mawozo tou, wi. Tèt misye pou m ta kale, wi. Ki nèg li ye? Ti nèg ki t ap pale ansanm avè m lè youn, yo toulede t ap desann, te kanpe ansanm, nou menm nou t ap desann. Ah, ok, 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 m wè kiyès. Papi, m te t ap pale avè m, m te byen enterese. Ah, ou te enterese? Wi, pitit, m te enterese. Jan m te wè w la tou, jan m te redi monte m al pou ale a. Ti gason bon, pitit, m te enterese, li gen yon bèl blag. W ap pran nan kou pa t atann, cheri. Kòman sa? W ap pran nan kou pa t atann. Si ke lòt ki t ap pale ansanm avè m gen mennaj e de zanmi yo ye, ou panse l pa gen mennaj li tou? Bon, sa ka rive pa menm moun. Ou gen rezon vrèman wi. Sa ka rive pa menm moun. Ann al non pitit. Bon, wi, pitit. Kounya jodi a ou ban m ti tan sa? Li pa janm gen tan non, papa. Ala son nèg k ap travay. M bliye li menm nan. M bliye. Non menm ou tou bliye. Ki jan misye la ankò? Ou tou bliye, ou konnen tèt ou pa la. Bon, pandan n ap pale de sa, m gen randevou la. Randevou ki sa? M gen yon ledi k ap vin kote m kounya la. Mwen se frè Richel ou ye. Randevou somè. Se vre sa, ou al flanbe. Yo chaje la. Yo, m renmen bagay sa, papa. Ki bagay? Di w pwoteje tèt ou, bay pa bay, men nou renmen. Chak lè m mande l nimewo, chak lè m mande l modpas. E pa sa, m se renmen. Polis nasyonal mwen, m ap pwoteje a. Non, m se renmen. Plis sèvi ke m pwoteje. Non, renmen fè sa, men. Se lè pral reponn ministè. Pa gen pi bèl bagay sou latè beni ki. Non, sèt mwen plis renmen fè sa. Non, men si m mèt pa manje, mwen menm bay sa pou m fè li, mwen. Yo, misye apresye fè sa. Lady ap tann la. Bon, mwen chòf misye. Ay, bay pa n ap ban m la, Lady ap tann la. M pral dechaje m la. Wè djòl nou mesye. Bonswa. Eh, mi amor. Agèt manman sou moun. Agèt. Bonjou la. M ta pale avè w ou sa yo la. M ap prezante w Bini, mi amigo. Jesse, mi amigo. Je perdis le dos. Ah, m pa pran sa, non. Ah, men, ki afè moun Ebe lage men. Wè, pami, pami. Kale, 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 kale. Ki pwoblèm? Ou kenbe a, pami ki sa fè? Yo, pami tout moun w ap pran, ou resi jwenn lalin. Lalin? Lalin. Lalin? Sa w di w menm? Mèsi. Elle brille, elle brille. Elle brille. Bay ti man, ti man pa moun, moun nou. Non, gen bagay serye. Gen moun ki nan djaz nou. Bagay serye. Enben se mwen m pa rete non. Ou pral, men ki nou la pou nou jis apre? Apre, lè m fini. Èske reyèlman w ap. Non, m pral pran matematik, fizik, chimi. Ti atann mwen la vini, tande. Èske reyèlman? Fon ti atann mwen la vini. Èske reyèlman w ap tou gade, w ap tou. La pa gen move chans ankò. Men èske w ap tou fè? Sèt fwa se la m al wè ti fè priyè a. Nimewo sa pòtab. Nimewo l? Ah, pòtab monchè mwen. M bwè, m bwè, m pa ba w. Sou telefòn ou. Bon, men men telefòn ou, pi pre. Non, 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 Pi pre. Sa ba li ba. Sa ba li ba. Sa ba li ba. Oh, oh. Sa ba li ba. Pa gen zanmi vre. Sa ba li ba. Pa gen zanmi vre. Men papa. Men papa. Bon, bon. E ki nonm ou? Hein? Ok, mwen m dakò. Men mesye, mwen. Ah, pa ban m lanmen, papa. M te la fanm nan, hein. Pa ban m lanmen, papa. Wi, valè moun ou gen m pral ba w ti pitit mwen la ou vin demantibile l. Wazi. Nou pral bèl, tande? Nou pral retire mete. Ou konprann? Paske pa gen pi bèl bagay sou latè beni ke retire mete. Yo! Sorry, m pase. Fè ti efò m kanmenm. Toujou di pa gen pi bèl bagay ke bagay, bagay. Se yon sekrè. Se yon ti bebe m gen mesye, si m pa t gen yon menm. On sa m t ap fè non. Wè, m ap marye avè w. M ap marye avè w. Serye? M ap marye avè w. M ap marye avè w. Paske ou se sa m te bezwen egzakteman, jan m te bezwen l lan, jan m te bezwen l la, yon timoun ki. M ap met mayo a tande cheri pou m ka mennen w ale lakay ou. Kòman sa pitit fè lè? Moun nan pa menm fè yon bon 30 minit menm, lè fini l ap di mwen dousman, dousman, dousman. Kote l te gentan pran gòm la menm, peye pil lajan moto sa yo pou m vin la, lakay yon moun, epi pou se sa l vin fè? Manman, manman. Siwo myèl mwen, douchè mwen. Nan ki n ap wè la ankò manman? Ou konnen. Salut. Salut la madame. Sa ki la chérie? Chérie, se menaj Dini men. Dini, pa m te bezwen nan baz la. Hey! Sa l ye la menm? Flakito de tout fason m te bezwen kote m vini. Eskize chérie, ban m 2 minit m ka pale avè l sèlman, ok? Pitit, sa tifi sa panse l ye la? Atansyon chérie, elle est jalouse, elle est jalouse comme une folle. Vrèman. Konsa l ye. Talè, sa k ap pase la? Eksplike m byen Flakito, m poko janm konn sa k ap pase la mwen menm. Oh oh demwazèl, ou pa t espere? W ap bat mwen, s'il le faut. Medam, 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 medam. Ok, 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 chérie, calme, ok, calme. Moun nan gen kote m pale avè l. M gentan anfòm la. Oh oh! Kalma, kalma. M panse w t ap kouri dèyè bagay ou a, epa w ret kanpe la. Kanmenm li gen rezon dayè lè w vin la l pa konnen men li ka panse moun mwen ou ye epi sa pase konsa cheri m pa fin ba l tò non dekwa konn. Tann mwen la cheri m ale mete m nan bagay la paske bagay la pa two bon ok. Manzè kraze la. Ouf Nadine nan menm. Ou sa w vin la? Ou mande m poukisa m vin la tankou se yon kote m ap vin pou premye fwa. Monchè, sak pa sak pou tèt mwen ale. M pa t ap menm poze w kesyon sa ou abitye vin la monchè avèk patnè mwen yo. Se pa sa menm, sak cho menm, sak tonbe? Kot Dini m vin la wi, m wè m pa janm wè l, m rele l m pa ka jwenn li, m panse l te nan baz. Mwen pou sa, m t avè l wi, m t avè l anlè avèk Jaychie men, m kite yo dèyè a mwen menm. Ah ok. Bon, m te konn misye tou men, li pa janm an fonksyon. Menm mwen menm la tou, m gen dwa ap rele l la. M pa ka jwenn li non men. Nèg la, sa fin fou, pa gen ki mouri de gou papa. Ou menm ki touye l depi w wè sa. Kote l ta byen bon, e jan m wè w la la paske si m touye Dini. Ay di kot Dini w ap vin la w oblije mete w bèl konsa, trè sexy konsa. M toujou bèl. Ou konnen m toujou rèd. Ou pa konn sa? Epi tou fò m veye w wi. Paske m pa konprann jan w ap pale ansanm avè m nan. Kòman menm sa m di w la? De tout fason, m ale. Lè Dini vini w a di l m te pase kote l, si l vle l al vini. Kèt, sa m fè la mesye? Li t ap di ti dam nan konsa trè sexy, si m touye Dini, l ap bon pou mwen. Kèt, kòman sa di Dini sa non mesye? Chè nèg sa li fimen men li pa konn zanmi. Ah, pa defann mwen, ok? Tout bagay sa yo pase nan jounen an la men m al fè yon ti repoze.